Coucou la famille, ça va? M espere ke nou anfòm paske mwen menm, mwen anfòm. E jodi a, mwen pa vin sou sijè lanmou. Si m ap pran lanmou, m ap pran ti pran an dènye. Jodi a, m vin pale de teknoloji, la teknoloji. Kisa la teknoloji an fè? Èske li fè nou vin pi sòt oubyen li fè nou vin pi entèlijan? E kisa teknoloji an li menm li fè? E pou m kòmanse, teknoloji an son, m ka di son bèl bagay, ok? E li, bagay yo avanse de pli zan pli. E gen de bagay ou ta bezwen pou ta pran dè kilomèt pou jwenn li, li vin pi fasil pou jwenn li pi rapid. Ok? Gras ak teknoloji. E depi w wè teknoloji, w wè se bagay ki avanse, se bagay ki vin, se bagay ki gen de nouvo. Ok? Alò, e pou mwen kòmanse, n ap pran teknoloji an nan pati ki pozitif la. Paske, e pou mwen, teknoloji an, li fè w vin pi entèlijan, konsa tou li fè w vin pi sòt. Mwen pral bay de, mwen pral bay diferans lan, kote l fè w sòt la, kote l fè w vin pi entèlijan. Ok? Teknoloji an fè w vin pi entèlijan paske, m ka di, gras ak telefòn ou, m ka di, ann pran pwen sa, ak telefòn ou, gen de bagay ou vin konnen plis, e gen de enfòmasyon ou ta bezwen, tankou ou ta bezwen konnen kisa tèl bagay siyifi, kisa tèl bagay vle di. Depi w gen telefòn nan men w, ou ka jwenn li. Epi tou, depi w bezwen fè lajan gras ak teknoloji ki avanse, kounye a la, telefòn ou nan men w, ou pa menm bezwen deplase, w ap fè lajan. Epi detanzantan, w ap vin pi entèlijan, w ap anrichi konesans ou gras avèk telefòn ou gen nan men w, ou ka vin konn plis bagay. Ou ka bezwen yon liv la, ou pa bezwen nan achte liv la, oubyen tou ou ka bezwen yon liv li ka nan tèl peyi, ou bezwen liv la menm dan lekstrèm ijans, depi w gen kat telefòn, depi w gen kat bank, ou gentan gen liv ou nan men w. Paske w ap fè kòmand liv la epi dja liv la gentan sou telefòn ou. E di gras ak teknoloji, gen yon bann bagay li fè. Mwen menm, e gen yon bann bagay teknoloji fè paske lontan pou te kominike avèk yon moun ki aletranje, e gwo bagay. Kounye a la teknoloji an vin tèlman avanse, ou ka la, w ap pale avèk moun ki nan tout lemond antye. Gras ak teknoloji, teknoloji an rann nou entelijan nan yon sans. Ok, li fè anpil bon bagay, li fè anpil bagay. Men tou, teknoloji fè anpil move bagay, fè anpil moun sòt. Paske kisa? Gen anpil timoun m ka di ki, lè y al lekòl. Lè y al lekòl, yo pa chita pran nòt ankò. Se fè foto kloup, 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 kloup. Èske nou te konnen lè w ap fè foto, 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 tablo, bagay sa yo, mete nòt. Èske w konnen li vin fè w fè plis bak nan yon sans, paske, kisa m vle di lè m di fè plis bak? Ou wè lè w ap ekri leson, w ap kopye l, ou santi w 1. Pandan w ap kopye leson, ou gentan gen de bagay ou gentan memorize. Paske kanmenm w ap li e w ap ekri. Depi w ap li, w ap ekri, w ap vin plizoumwen nòmal. Men depi e sèlman fè foto kloup, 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 epi w pa gentan wè anyen de sa ki fèt la, ou just pran foto kloup, ou pa wè anyen. Foto a yon ti bagay piti, kisa w gentan aprann ladan? Anyen. E di la, nan fason sa l fè moun yo ti jan sòt, timoun yo, fè timoun yo vin pi parese. Ya. E fè timoun yo pa tèlman sou lekòl, yo di, ah, depi m fè foto a, kloup, bagay fini. Pa kont, li tèlman bagay, li tèlman ale lwen, depi timoun nan gen foto ak telefòn, depi gen egzamen, timoun nan ap gen tandans, ban m rale telefòn nan, ah, m bliye tèl bagay, ban m tcheke nan telefòn. Lè sa, wè si w te pran san w, pran tan w, ou te konn li, ou te konn ekri leson, omwen, lè w wè bagay la, ou te ka di, shit, m te wè tèl bagay, moun t ap ekri. E ban m eseye fè tèt mwen travay, epi w ap jwenn repons lan. Men, kounye a la, gen telefòn la, tablèt, bagay sa yo. M fè nou egare nou yon sans. Li vin fè lespri nou kwense. Ok? Men tou, li fè anpil bèl, anpil bon bagay. Teknoloji an fè anpil bon bagay pou nou. E, paske, lontan, lontan, lontan tou, ann fè yon ti pran pati menaj la. Lontan, te konn voye ti lèt, ti bagay pou menaj ou, pou enjoy ou. Kounya, depi w gen WhatsApp la la, e tout bagay fèt. E di lanmou vin sanse nou, tankou bagay ki pa tèlman gen anpil valè. Teknoloji rann lanmou pa tèlman gen anpil valè. Sa fè mwen, li ba l valè, li diminye valè nan yon bò, nan yon pati. Paske, lontan m ka di, yon moun te konn pran tan, pran san, w ap pale avè w, e ekri ti lèt, ti bagay. Li di, ou konprann? Lè w fè yon ti grati, mennaj ou voye l retounen ba ou, li di w tèl bagay, ou konprann? Li di w, li fò, li wè, li vin fò ke, bon, bon, lè ou gentan fin refè lèt la, ou gade, ou regade, ou gade yon lòt zanmi, ou gade, ou bagay, ou konprann, ou pa gran gade pou wè si pa gen grati. Si pa gen bagay. Li di la, bagay sa te konn fè w pi entèlijan kounya la. Moun nan ap ekri w sou entènèt lan, l ekri w an abreje. Yon kesyon li abreje. Mwen menm si yon moun wè m ekri an abreje. Konnen, depi w wè m ap ekri w, ou wè m ekri an abreje, ou mèt konnen pa mwen. Paske mwen menm pa janm konnen nan ekri m an abreje. Paske mwen m pa renmen, m pa renmen vibe la. Ay, tande w ap ekri an abreje, w ap vin elwanye w plis de, m ka di w, de bagay gramatikal, règ gramatikal yo. E di la, bagay sa w ap vin, e di, lè w ap ekri kòman w yo te K M N, e di la, ou fini. Men pa kont, lè si w ap ekri kòman w yo ekri l byen nòmal, e di la vin fè w plis adapte w avèk e lang peyi w, w ap plis ka ekri, plis nòmal. Ou konprann mwen? Men ou konprann mwen? Men, m ka di, teknoloji a, li fè anpil bagay, ok? Li fè anpil bon bagay. Ou menm ki pral nan kòmantè, ou pral di m kisa teknoloji an fè pou ou, e nan kisa li ede w, nan kisa li pa ede w. Mwen menm, li ede m nan anpil bagay. E konsa tou, li fè m vin krebete nan anpil bagay tou, paske, e m ka di, si m te konn li yon liv, yon liv, e m ka di m konn chita, m di, ah, pou vakans, ban m li tèl, ban m li ti liv sa. Men semèn sa, ban m li yon ti liv. M li l nòmal, men a vin gen WhatsApp, Facebook, TikTok. Kote m ka gen tan m al nan li pou fè tout tan sa? Non, e de la, tant ou chita sou TikTok la, w ap gade yon premye videyo, ou sa bèl, m like sa. Ou gade yon dezyèm, ou sa bèl, oh! Ou, epi ou tande yon mizik la, ou di, oh, ban m met sa nan, ban m ajoute yo favori. Ploup. E de la, li vin fè w plis elwanye w de bon bagay. Kounye a, se yon kesyon de mesaj vokal, voice, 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 voye voice, voye voice. E de la, pa vin gen tan pou moun ekri ankò, se kesyon de voice k ap voye. E mwen menm, si w wè m voye, pou m voye voice, fòk ta gen yon sijè ki vrèman, m ka di, ki enpòtan pou m voye voice. Paske mwen menm, depi gen sijè, se vwa m pou, e vwa m ki pou soti, m pa nan bagay ekri. Se vwa m. Lè ou tande vwa m, ou plis anvi, konprann, fè deba sou sa, sou sa n ap pale a. Ay, depi gen yon sijè fò n fè deba, pa ka nan ekri sèlman, di gen de pawòl m ap ekri. Si m ap ekri, gen bagay m p ap di. Men si m ap voye voice, tout bagay ap soti klè. E teknoloji a ede nou nan anpil bagay, tankou ou ka bezwen fè yon konferans, yon konferans la, e tout moun nan plizyè peyi, epi ou just fè yon apèl videyo, epi chak moun konekte nan tout peyi, epi tout bagay ap pase nòmal. Se aske ke ou gen bon entènèt. Tout bagay ap pase lwil, lwil, lwil. Men teknoloji a fè anpil moun vini elwanye yo de moun ki pre ou. Wi, sa enpòtan. Ou wè teknoloji? Ou wè moun ki pre ou, li fè w elwanye de moun sa yo nèt. Man, m ka di, si w gen sè w bò kote w, si w gen frè w, zanmi w tou pre w, li vin fè w elwanye yo de yo, kounye a w ap chèche moun ki pi lwen pou pale, pou kominike avè l. Teknoloji a vini rann nou frè w lakay bò kote w, olye w di l bonjou, bò kote l ou ekri l bonjou nan telefòn. Sa pa fezab. Li pa fè sans. Li vin rann ou yon jan, e di la, e ou vin tankou, e di, pa moun ki pre w yo pa enpòtan ankò, e di, tout bagay ki nan tèt ou se moun ki lwen, moun w ap kominike avè l lwen. Li vin fè apwòch amikal, m ta di apwòch familyal ou ka genyen. Lè w tou pre yon moun vin pa genyen, teknoloji a vin rann nou, e vin rann nou, men, vin rann nou sòt. Vin rann nou pa, vin pa gen lanmou, vin pa, gen bagay ki pa vin atache ankò. Ou konprann? Tout sa yo. E di la, teknoloji a fè anpil bon bagay, men konsa tou li detwi anpil bagay tou. E di la, anpil lyen familyal, anpil lyen amikal kraze gras ak teknoloji. Alò, e timoun, si nou te renmen ti pale a, nou konnen m p ap fè anpil pale nan tèt nou. Nou konn sa pou n fè, n ap pataje ide, n a ekri sa nou panse. E si toutfwa m gen pou m fè yon dezyèm videyo sou menm bagay, paske sa se yon ti etalaj mwen fè pou nou, sa pa anyen. M ap fè l, nou n ap ekri kòmantè yo, n ap ekri sa teknoloji an fè w ki de byen e ki de mal. E pa bliye kontinye pataje paj la, paj la ap moute. M te pwomèt nou m ap lage videyo pi souvan, m fè efò m lage videyo pi souvan. Nou konn sa pou nou fè pou mwen deja. Pataje paj la, pataje paj la, pataje videyo a, abone a paj la, like videyo sa, paske m ap vin ak nouvo videyo pou nou. Paske nou konnen, epi tou moun ki bezwen konsèy yo tou, m la. Nou mèt ekri sa nou bezwen, yo di m ap ede nou nan fason pa m, jan mwen kapab. Paske mwen menm, mwen te toujou di, e wòl pati konseye a, konseye a, mwen renmen l anpil. E sa fè, defwa m toujou ap li, m toujou ap eseye tande granmoun, lè granmoun ap pale pou mwen menm, pou lè m nan yon sitiyasyon pou m konn kòman pou m reyaji fas a sitiyasyon sa. Alò, timoun, pa fè bouch mwen long. Pa fè bouch mwen long. E se te yon plezi pou m te pataje ide sa avè w, avè nou tout. E si tout fwa, ou santi sa m di yo pa bon, oubyen toujou yo bon, ou konn sa pou fè, kite kòmantè pa w la nan videyo sa. E mwen renmen nou anpil, m ap kontinye renmen nou, nou se kè m, nou se fanmi m, nou se tout sa mwen ye, m ka di mwen ye jodi a, nou konnen se gras avèk nou menm, avèk sipò nou. E mwen renmen nou anpil. E pa bliye. E Nwèl la pral kòmanse timoun, se la ranje kò nou, tout moun nèt. Fè kè nou kontan. Pa kite anyen strese nou. Bye.